Medam, mesye, bonjou, bonswa, tou depan de lè ke nou rantre lakay ou a. E byenvni sou Télé Océan, medya pa w la, medya k la pou fòme w ak enfòme w de sa k ap pase nan peyi a. Ebyen, tankou n ap gade l la, nou chouchoube plaj avèk Lekòl Nasyonal e Fondamantal e Konplèt Catherine Flon. Ebyen, kote ke yo te deplase al fè yon bèl aktivite paraskolè e chouchoube plaj, youn nan pi bèl plaj ki genyen nan peyi Dayiti, kote ke n ap envite nou swiv avèk anpil atansyon e bèl plaj sa, medam, mesye, tankou n ap gade l la, la se sou wout la nou ye e nou prèske rive. E ke n ap mande nou pou nou rete konekte di kòmansman a la fen pou nou kapab gen tout enfòmasyon e gade tout bèl bagay ki te genyen atravè bèl aktivite paraskolè sa a. Se Chouchoube nou ye la, Chouchoube plaj orijinal la. Bon bagay. E nou gon bèl djaz avè nou la. Yon bèl atis. Atis peyi a, atis pèp la. E sa wi, respè pou ou. Bonswa direktè Damas e byenvni sou Télé Océan. Se yon plezi pou nou la ansanm avèk ou e Chouchoube Plaj kote ke nou wè ou vin enjoy ou avèk elèv yo. Se kisa sa vle di pou ou? Bon, nou pwofite okazyon an pou nou ka salye Télé Océan ki ap fè yon bon travay nan depatman Nò a. E kote Télé Océan rive e prèske touche son radyo mondyal, e jan travay Télé Océan an rive lwen. Donk, chak ane nou toujou fè yon joune avèk timoun lekòl twazyèm sik fondamantal konplèt Catherine Flon. E nan joune sa a, nou toujou ale sou de aspè. Premye aspè a, se yon joune jewopolitik, epi tou, se yon joune nou toujou fè anpil enfòmasyon tonbe ladan l. Tip de enfòmasyon yo se ede timoun nan konprann lè l fè kou jewografi, kou istwa nan lekòl la, lè nou fè deplasman ansanm avèk li, n ale nan yon lòt komin, sa ede timoun nan konprann bagay yo plis. Pa egzanp, nou soti Kap Ayisyen, nou touche komin Plèn di Nò, nou touche komin Lakil di Nò, nou touche komin Lenbe, Ba Lenbe, Pò Mago e nou rive nan Pwent Obòy. Sa vle di timoun nan gen aksè pou l konprann e tout kou jewografi li fè apwopo de komin sa yo. Ok, e tankou lè nou fè jounen konsa, èske se tout elèv yo ki vin nan jounen an? Jeneralman, tout elèv yo ta dwe vini. Men, konn gen enkonvenyan, konn gen timoun ki pè sòti, paran yo pa enterese pou voye yo ale. Epi konsa nou ale avèk timoun ki gen volonte pou deplase yo. Ok, men nou konstate l wè gen timoun ki te gen kaye nan men yo ki t ap pran nòt. Se kisa sa vle di? A wi, a wi, a wi, se vre. Ansanm de timoun sa yo ki pote kaye yo, se yon seri de timoun ki pran nòt depi lè jounen an ap planifye, yo gen kaye yo nan men yo, e pou yo pran ansanm de deskripsyon kote yo soti a avèk kote yo rive a. Ok, se kòmsi w ta di se lekòl la ankò ki ap fèt, men se pa nan sal de klas la, yo sur les lieux maintenant. Se lekòl la, se kontinite lekòl la, egzakteman, vrè mo a, kontinite lekòl la. Ok, men nou konstate ke ou gen yon ekip pwofesè ki la ansanm avèk ou, kòmsi w ta di se tout pwofesè lekòl la ki la avè w. Donk se. Kòman w santi w menm lè w twouve w nan yon milye parèy, tout elèv ou la, pwofesè ou la ansanm avèk ou? E fò m di sa klè, nou menm nou travay an kolaborasyon ansanm avèk tout ekip pwofesè yo. E fò m di w, se 17 lane, 17 bon lane nou gen n ap travay konsa ansanm. Tout soti yo, ansanm de pwofesè yo, se pa Damas ki soti, se pa lekòl la ki soti, an swa se ansanm de pwofesè yo ki soti. Ok, se byen sa. Ebyen, antouka, se te yon plezi. E si gon yon dènye mesaj ke w t ap lanse, se kisa l ap ye? E dènyè mesaj ke m te ka bay se remèsye radyo a epi remèsye ansanm de pwofesè ki kolabore pou nou kapab fè deplasman sa e reyisi deplasman sa. I depan de ansanm pwofesè yo avèk direksyon lekòl la. Donk mwen remèsye ankò a nouvo Radio Télé Océan. Ebyen, mèsi. Ok, se mwen ki ta pou remèsye w. Bonswa pwofesè, se yon plezi pou nou kapab resevwa ou sou Télé Océan. E jodi a nou konstate ke ou nan jounen ansanm avèk lekòl la. E se kisa sa vle di pou ou? Bonswa Radio Télé Océan, bonswa tout direktè nou, bonswa tout elèv, bonswa a tout paran menm si ke yo pa la paske san paran pa ka genyen lekòl. Donk jodi a se yon gran jou pou nou menm paske nou fè tout yon ane ap travay malgre nou pa jwenn satisfaksyon pa rapò a leta a, men nou jwenn yon satisfaksyon kanbyenmèm pa rapò bò kote direksyon lekòl la e bò kote elèv yo ki gen volonte, ki gen devouman ke pou nou kapab patisipe nan jounen an. Donk yon jounen konsa, nou santi ke nou ta dwe jwenn gen plis timoun ki dwe patisipe ansanm avèk nou, men fas a sitiyasyon peyi a, fas a sitiyasyon difisil ke paran yo ap travèse, yo pa gen, tout paran yo pa ka gen posiblite pou voye timoun yo nan jounen an. Donk se yon jounen nou kapab di ki tradisyonèl nou ta dwe fè, nou konn fè chak ane, men pa rapò a lavi chè, pa rapò a sitiyasyon difisil, vin rann paran yo nan enposibilite pou yo te kapab voye timoun yo. Donk, si n ap byen byen gade, se pa tout timoun yo ki vini nan jounen an. Ò, jounen se yon moman ke, se yon moman de lwazi pou timoun nan kapab divèti li. Se pa sèlman nan sal de klas la, nan lekòl la ke nou kapab di ki fèt ansèyman an, men lekòl la fèt toupatou paske lè elèv la soti kite etablisman l, li vini nan yon kote ke li vin divèti l, li vin divèti l, se kontinite lekòl la k ap fèt. E timoun nan aprann yon lòt bagay ki tou nèf, li kapab, pou l kapab rekreye l. Donk, an gwo, nou kapab di, jounen jodi a, se yon jounen espesyal pou nou e se yon jounen k ap rete make nan lespri tout elèv yo, nan lespri tout paran yo, paske jounen jodi a, yo viv yon lòt jou yo pa t konn viv oparavan. Mèsi Télé Océan, nou espere pwochèn fwa n ap kase randevou pou n kapab pale ankò. Mèsi Télé Océan. Ebyen, ok, se te yon plezi. Mèsi. One love, one love, one love. Anpil respè. Thank you. Yes, I. Jan kamera a vini menm. Se nou l ye, se nou l ye. FR Jean. Sa la vin la di. Pa bon sa ye. Yo sible timoun. Men mete yo akote, gade yo pa tande. M pa bloke ke.